Bondye beniw zanmim ou menm kap gade video sa mwen diw byenveni sou kanal Maestro Wal e mwen pote yon bèl ti tutorial ki kapab enteresew petèt kòman ou kapab fè yon bwat gita akoustik vin jwe elektrik ou kapab anplifye l ebyen se trè enpòtan ou kapab wè sa vle di mwen gentan enstale enstalasyon an epi nou pral eseye l ansanm pou nou wè èske l ap bay nou e sa nou te espere a. Ebyen mwen ale nan yon kay mizik mwen achte ti aparèy sa kote ke ou senpleman adapte l nan kò gita a. Sa se yon ti tach ki vini ladan l. Ou kapab detache l. Sa di se yon fason pou kenbe ti kou fil kouran. Sa se li menm ki genyen mikwofòn nan ladan l k ap anrejistre son nou jwe sou gita. Sa vle di, nou gen akò mi majè la, nou pral eseye wè lè nou fin konekte l, kijan l ap fè l, èske l ap ban nou fasilite, nou menm ki jwe legliz, e oubyen ou menm tou, ou ta renmen akonpanye kèk mizik lakay ou men son an pi wo pase enstriman, ou ta renmen fè bwat gita jwe yon fason ki kòrèk pou ou, Ebyen nou pral wè sa. Nou gen mi majè. Nou pati, an nou wè ki rezilta aparèy la ap bay nou lè nou fin adapte l nan yon Fender, m pa konnen sa ou genyen lakay ou. Nou pral eseye l. Vwala. Pa bliye, avan menm ke nou eseye l, li pa genyen volim, sa vle di n ap kontwole volim li nan aparèy la menm. La nou pral wè menm akò nou te genyen an ki te yon mi. Waw! Rezilta! Sa vle di la. Rezilta tonbe. Sa vle di la nou wè ke li bay nou li trè klè la. Nou te gen mi. Bon, si videyo an te enterese w, w ap bay yon ti like epi ou kapab abòne avèk chanèl la pou plis bèl ti videyo toujou. Mwen espere videyo sa te bon pou ou. Bondye beni w, pa bliye se Maestro Wal, ou kapab toujou tcheke nou sou YouTube Maestro Wal. Bondye avè w. Ciao.